Mesye, bagay sa revòltan wi menn. M ap mande si n pa gen nen nan figi nou kòm pèp menn. Se kòmsi m ta di w n pa konn wont menn. Cho Zenny regrette d'avoir soutenu Izolan pour pousser Jovenel à quitter le pouvoir. Mwen vin kouri, mwen vin la pou m sipòte Izolan. Cho Zenny, qui fait partie du membre politique et des affaires, exprime ses regrets. Il se souvient que, à l'époque, le peuple souffrait beaucoup. Pourtant, plusieurs leaders politiques encourageaient les citoyens à manifester contre l'ex-président Jovenel Moïse, qui a ensuite été assassiné. Un slogan revenait sans cesse : Si Jovenel Moïse pa t la, nou t ap mouri quelques années plus tard. La situation est encore pire, dire. Le chômage a augmenté et l'insécurité est partout. Beaucoup d'artistes fuient vers la République dominicaine. Les chanteurs internationaux qui venaient souvent en Haïti ne s'y produisent plus. Résultat, le monde de la musique est en crise. Les artistes ne peuvent de plus faire de concerts ni obtenir de visa pour chanter à l'étranger. Pou oligak pa l bò kote l. Nou gen yon divizyon kaka, yon elit ekonomik ki chita, si sa a Jovenel, sa li menm a Martelly, sa li menm a Préval, sa li menm a yo chak, chak nèg ap veye youn lòt pou yo fout youn on so pou youn pran biznis lòt. That's fucked up, man. Lage tout moun nan kaka, on peyi pa janm ka mache, ou pa janm gen stabilite, tout moun vle biznis tout moun anndan peyi a, tout moun vle fè kòb tout moun nan peyi a, tout moun vle pouvwa tout moun nan peyi a. Mesye, antann nou, pran kaka nou an, men kite moun viv, man. Kite moun viv, man. M fè pati de yon jenerasyon, mesye, m pa janm konn peyi sa a bon non, man. E pou konn sa k bèl la? Moun pou n sible yo, nou pa janm sible yo, epi n ap akize gang, n akize, pa egzanp, e mwen k touye Jovenel, se entèl ki te met Martelly, entèl te vote Aristide, entèl se yon lavalas kaka, entèl se dis, se dat. Nou la n ap goumen, n ap neye, epi pou vrè pwoblèm yo kache epi n pa janm wè yo. Peuple haïtien, je vous demande de rester jusqu'à la fin de la vidéo pour comprendre. Ah, j'ai une petite question pour vous. Aimez-vous l'ex-président Jovenel Moïse ? Si oui, écrivez président Jovenel Moïse ou love you dans les commentaires. Abonnez-vous avec la chaîne YouTube Star Haïtienne, activez la cloche et partagez cette vidéo pour que tout le peuple haïtien puisse débattre de cette question. Pandansetan, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Madanm nou ap lòt bò, pitit nou ap lòt bò. Pa gen pwoblèm a sa non. Men nou menm fò n kontinye fè politik Ayiti a, paske se li k ba nou kòb pou n okipe madanm nou a pitit nou lòt bò. Fò n kontinye fè biznis nou nan peyi a, paske se li k okipe kay nou gen Miami yo, kay nou gen an Frans, kay nou gen an Ewòp la. Epi pandansetan, tout moun nan kaka la. M nan biznis, m nan endistri k rele mizik. Ok? Se yon pati li ye nan la. Depi 2017, biznis la ap fè bak konsa. HMI la ap fè bak konsa. Tout moun ap fè mwens kòb. Tout moun ap fini. Ou wè jodi a la, timoun? Men mwen di nou sa klè. Pa gen anyen m pa vann non. M nan diri. M nan, depi se bagay yo di m k ap bay kòb men m oblije ap fè l. M oblije pa ka fè mizik sèlman. Paske m pa ka viv de mizik ankò. Gon pakèt frekan m pa ka fè ankò non. Lontan, timoun, m konn kwaze yon nèg nan lari a, ou di m ou gen pwoblèm kay, m ba w kòb la wi. Ou konn di m ou gen pwoblèm lekòl pou peye pitit ou. M ba w kay la wi. M ba w kòb la wi. Ou wè kounye an, m pa kapab ankò. Paske kounye an sa m genyen an kounye an, fò m peye lekòl Stefano, fò m peye lekòl Ayino. M pa gen menm rantre yo ankò. Yo, tout moun, frekan tout moun fini nan sa k gen la. Pa gon nèg k ap viv byen la. Lòt bò a, lòt bò a, lòt bò a kounye an, tout djaz ap jwe lòt bò a. Tout djaz oblije jwe mwens, paske ou pa ka jwe chak wikenn, tout djaz ap jwe. Donk, wè, sektè a, sektè ap kraze. Tout sektè ekonomik ap, men pandansetan, gen moun k ap fè kòb nan peyi a. Mesye. L'industrie musicale haïtienne est très touchée. Il est devenu difficile de vivre de la musique. Produire un album coûte cher et les musiciens ont du mal à s'en sortir. Mais ce n'est pas seulement la musique qui souffre. Tous les secteurs de l'économie sont en difficulté. Depuis 1986, Haïti n'a jamais connu de stabilité. Chaque nouveau dirigeant empire la situation. Ceux qui réussissent sont souvent en dehors de la politique, commerçants, artistes, médecins, mais l'instabilité ne cesse d'augmenter et le pays continue de s'effondrer. Fout tout moun nan pwoblèm menn. Tout moun nan fucking pwoblèm menn. E se pa depi kounye a non. Mesye depi 86 m pa janm konn peyi sa stab. Mesye pou moun reyisi nan peyi sa apre 86 fòk ou son ewo wi menn. Nou wè chak grenn moun ki e pa nan politik ou fè kòb ou. Se nan metye w ke w egzèse ke w fè kòb ou. Pa egzanp si w te komèsan ou reyisi. Si w te mizisyen ou reyisi. Si w se whatever sa l ye a, agwonòm, medsen, ke w reyisi. Ou se yon ewo wi menn nan peyi sa menn. Depi 86 pa janm gen estabilite non mesye. Jamè non. Depi 86 wi mesye. Upgrade. N ap upgrade. Men se depi 86 n ap travay pou n rive la wi. Byen antandi, m pa ka pale pou avan sa paske m pa t leve ladan l. Men depi 86 men menm m ap viv, m ap asiste destriksyon Pòtoprens, m ap asiste destriksyon peyi a. M ap asiste l, m te la. M te ladan l. Les plus riches profitent toujours du chaos, ils contrôlent les affaires et influencent la politique pendant que le peuple souffre. Certains dirigeants ont manipulé la population en promettant un avenir meilleur, mais rien ne change. Ceux qui en ont les moyens quittent Haïti pour l'Europe, Brésil, Chili, Canada ou les États-Unis. Les jeunes n'ont presque aucune opportunité. So wè mesye, se sak fè lè nap fon peyi, ou pa fè anyen a demi. Ou pa fè anyen a demi. Revolisyon 86 la ke nou te fè a, fò nou te pare pou li. Paske pèsòn moun pat wè ke se te volim Pro Max sa ke nou ta pral gen la jodi a la. Ok? Nou klè sou li. Anyways. Fucked up shit. On peyi menn. Fè sa yo vle avè l. Bon, pa gen pwoblèm. Pale mizik kounya papa. Pale sa k gade m talè m a tande m pral kandida. Talè m pral tande e dèyè djòl politik mwen ye. Talè m pral tande m gen kòb nan men m pou m pale men m fèmen djòl mwen menm. Antouka. Les écoles ferment, les emplois disparaissent et l'avenir est incertain. Ceux qui restent doivent se battre chaque jour pour survivre. Beaucoup rêvent de partir, mais peu y arrivent. Haïti semble bloqué dans un cercle sans fin dont il est difficile de s'échapper. Pwoblèm mwen ayisyen pa konsène lòt la. M di sa nan debi live la menm. M di sa nan debi live la. Antouka. E. Pour recevoir chaque semaine du contenu transformateur et enrichissant gratuitement, abonnez-vous à notre chaîne, activez la cloche de notification afin de ne rien manquer et assurez-vous de suivre toutes nos vidéos à venir. Nous nous engageons à partager avec vous des connaissances précieuses et des informations qui peuvent réellement faire une différence dans votre vie. Ou konprann men? Sa bagay sa, bagay sa anraje men. Blan mesye, blan, blan. Moun yo blanch kou lanèj men, blanch kou lanèj, je vèt. Kòm atis men, si m te vle al viv lòt kote, m ta pral viv lòt kote men. E m toujou di sa, le jou Ayiti pa bezwen m, m pa gen pwoblèm. Jou Ayiti pa bezwen m, m pral viv yon lòt kote, m pa gen pwoblèm. Si nou pare pou n pèdi Ti Joe, m pa gen pwoblèm. M ka al viv yon lòt kote. Deja, pa gen yon pakèt atis ki p ap viv Ayiti ankò. Tout al viv lòt kote. Tout al viv lòt kote. E yo oblije. Se pa ke yo pa oblije. Men jou Ayiti pa bezwen m ankò. Si se mwen n ap mete deyò nan peyi a, si se vle nou pa vle m nan peyi a, vin viv nan peyi a, mwen pa gen pwoblèm. M oblije al viv yon lòt kote. M pral viv yon lòt kote, pa gen pwoblèm. Men omwen ranje l menn. Omwen lè nou pran l, ranje l. Sa nap fè a fèl mesye men ranje l. N'oubliez surtout pas de regarder notre prochaine vidéo et de la partager avec vos proches, amis et collègues qui pourraient en bénéficier. Votre soutien est une véritable source de motivation pour nous et c'est grâce à vous que nous pouvons continuer à créer du contenu qui a un véritable impact. Sur votre écran, vous trouverez quatre vidéos spécialement sélectionnées et préparées rien que pour vous. Il vous suffit de cliquer sur l'une d'elles et de découvrir des secrets et des informations qui risquent de vous surprendre. Vous êtes ceux qui créent véritablement des opportunités autour de vous. Alors ne perdez pas cette chance d'approfondir vos connaissances et de faire des découvertes étonnantes. Nous vous remercions infiniment pour votre fidélité et votre soutien constant. Grâce à vous, nous avons la possibilité de continuer à offrir du contenu de qualité. Allez vite regarder maintenant et n'oubliez pas de partager avec ceux qui pourraient en tirer profit.